Bondye papa. Mesye oo. Antouka erè rive tout moun. Pa gen moun erè pa rive. Men mesye, an jwèt mwen mesye, sa m fè la, sa m di la mesye. Se pa medam yo mande m resite endikatif prezan di vèb èt, yon bagay m konnen ase byen. Adje. M pa pè, m pa wont m di w je suis, tu suis. Kèt menm. Erè pa konn pa rive moun antouka. Men medam sa yo, m poko ap kite medam sa yo jwenn avè m menm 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 menm. Paske antre jou m jwenn medam yo la m sere, m poko ap kite medam sa yo jwenn avè m menm. Paske si m kite medam sa yo jwenn avè m, kenpòt jan l ye, medam yo pral rizibe m anpil, m pral pase wont. Donk, m ap chèche yon fason avan sa, e fò m wè Black Jesse. M pral chèche jwenn a misye, paske malerezman, depi m wè misye m vle sere, men m pral oblije kite misye jwenn avèk mwen pou m pale avèk li, paske erè e domèn lòm, ou konprann. Kite m fè yon ti chita la non. Kèt. Ay! Sa pa anyen pandan m chita la misye ka parèt sou mwen la menn. Si misye te parèt la menn, m t ap tou fè mande l padon, fè eksiz mwen devan l paske bagay yo konsa yo ye menn. Bon mwen an verite m konnen se yon fim m t ap jwe lè m ap di bagay sa menn. Men elas se pa fim m ap jwe. Ha! Mesye! Ha! M jwenn nèg mwen an mesye. Nèg sa k chita anba mango a la, a nèg Jezi tousi a mesye. Ha! Misye pral mande m kisa li ta, ki lang li ta ban m la, li te di m li konn pale anglè. Jodi a misye jwenn avè m mesye. Kite m rive nan mouda misye. Li konnen, m konnen li pral di m bon, m p ap pran bonjou nan men misye. Oh! Ah! Sa fè m avè nèg Jezi tousi a. Ah monchè men. Sa ka fèt la frè m, sa ka fèt. Sa ka fèt brother la. Sa ka fèt la brother. Kay misye mesye, sa w panse m ye menn? E frè m, e Black Jezi wi baz. Ya men, non non se frè nou ye, men non sèl kolòn nan nou ye brother. Non banm di w bagay baz. Avanse monchè, avanse baz. Non banm di w bagay. Sa k pase man? Son bagay nou ta pa byen fim nou tap montre menn. Nou tap di sa kò yo radòt. Bon sa bay m bezwen di w sa ou pa bezwen pale baz. Banm fin pale sa map di w la man. E pa fim nou tap montre. Nou tap, sa m bezwen konnen kote w te lekòl la fò w mennen m la tou baz pou m pale lang sa. Monchè, men sa k genyen brother m. Erè se domèn tout moun. Kite m etire linèt la m pale avè w. Erè se domèn lòm. Erè ka rive kenpòt nèg. Menm mwen baz lè m fin di tenten sa m sezi. M sezi brother. Si tèlman m twò pwese sou bagay la. M konnen bagay la byen monchè. M te ka di l men. Ou konprann? Men si tèlman sa vle di medam yo, medam yo te fre men kòmsi lide m se sou medam yo li ye. Kanpe, kanpe, kanpe. Yo pete tenten yo. Kanpe. Yo te fre, yo te nan nen bèt. Kòman yo te fre, yo te nan nen bèt. E pa sèl lè moun nan nen bèt li ka fre monchè. Pa fè sa brother. Antouka brother m mande w eskize mwen monchè. M konnen m fò. Bondye, ban m di w yon bagay bondye. M pa Bondye pou bay eskiz pou mande. Ou konn sa sa m di w frè? Nèg sa wè m te chita avè l m t ap rakonte pwoblèm nan. Pa kite l wè w lè fini, pa kite medam sa wè w menm. Medam sa yo sòti pou yo bat mwen lòdè a. Yo te met ansanm pou yo bat mwen lòdè. Medam yo te jwenn ou lè aprè te pale a? M chita m ap bay blag avè avè yon lòt patnè nèg. Medam sa yo sòti pou yo bat mwen. E patnè a ki bay, ou wè patnè a pa menm rekonèt ou menm. M esplike w. Bon ata patnè ap chèche w tou baz. Patnè chèche m tou? Li t ap chèche w di. Kèt. Ebyen mesye, ou konn travay. Antouka, kenpòt jan l ye m remèsye w paske ou fè yon byen pou mwen. Malgre ou pa vle padone, ou pa vle tande m, men ou fè m konnen ke veye kò m a medam yo. Monchè medam yo, m ap jwenn avè medam yo kanmenm, m ap aranje sa men. Aprè, ban m di w, ou konn sa k rele my love la? Ti kout kout la w wè a. Sa ki sanble a bri sapat la. Li di si bri ka leve wo tèt li frape w atè. Merd fout! M cho. Dòt la menm li di, li di sa l konnen, li pa t sa, si pa t rekonèt ou, li di e pa vin la, l ap frape w atè, pou l mache sou ou isi. Lòt ki gon ti jan pi gwo a. Yo ka se menm wotè. Ki sanble avè yon ti boul matè a. Bon, li menm menm. Monchè, Pa kite jwenn avè w non. Brother, mèsi anpil. Padone m, padone m. E brother nou ye. Ah men kounye a e brother nou ye nou ka bay lanmen kounye a. Men pa kite yo jwenn. E pou dat m kanpe la map tann machin pou m ka soti mezanmi yo gentan fè 2 zè m poko ka ale. Se 2 zè l ye la m gen pou m al nan reyinyon la. Hey! Balon. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M pa plen mal, mwen kòman w ye? Anfòm, mwen sanble youn nan nèg entèlektyèl yo. De kisa w ap pale la? Nèg entèlektyèl la, bon, apa depi lè w te di m konsa ou pral ede m chèche nèg entèlektyèl la, m pa janm wè w ankò. Men m pa, Men m pa konn kisa w de kisa. Antre nan entèlektyèl, kounye a se yon pastè ou ye kounye a? Se ki entèlektyèl w ap di m la, m pa konn de kisa w ap pale m la. Ou pa sonje lè w te kwaze m sou, lè m te kwaze w sou plas la, m t ap mande w pou nèg entèlektyèl la, ou te di m konsa w pral ede m chèche l avè lòt mesye a, ou fè yon bò, m fè yon bò, depi lè sa m pa janm kwaze avè w ankò. Ah! Ah, se nou menm ki te pase lè m te pale avè mesye a. Alò, w vin pran pòz pastè kounye a, w bliye. Non, m te nan mond nan, kounye a m pa nan mond nan, kounye a Bondye kanpe a lavi m. Ah, ou kanpe kounye a? Wi, m kanpe a, levanjil, m ap swiv levanjil kounye a. Ok, men w pa wè nèg entèlektyèl la mwen? Non, m pa wè misye, m pa wè misye. Lè fin m pa nan chemen bagay sa yo de koze moun entèlektyèl sa. E ou menm, nou pa janm rankontre avè l? Bon, ou ki te di w ap ede nou chèche l, nou pa wè l, apa e li menm nou ta wè. I ban m pale m de mesye a menm. Se ou ki pou ban m kote l ye. Bon, depi lè sa nou te fin, nou te di nou t ap chèche a, depi lè sa m pa janm wè, m pa konn si nou t al Ayiti. Depi lè sa m pa janm wè nou. Nou te la, nou t ap chèche w, nou pa wè w. M pran levanjil nan Bondye m ye kounye a. M pa nan entèlektyèl ankò. Enben l bon wi. Swiv levanjil ou. Ah men m ap swiv levanjil la ou menm. Gade pou nou wè si nou jwenn avè nèg entèlektyèl nou. Paske misye te fè m pase yon wont. Avan nou te se ou k t ap voye moute pou li. W ap ban nou. Non mwen m pa konn kote misye paske mwen m te. Ou k ap vin pran pòz levanjil w ap ban nou. M te Ayiti, m te sot la Ayiti, m levanjil, m pa konnen de nèg entèlektyèl mwen m chèche a. Amen. Bondye beni w sè. Que le Seigneur vous bénisse. Ok. Mezanmi oh la tris wi jodi a hey m kanpe la pou kòm m pa wè Mayou. Epi tou ankò, m kanpe la m santi m tris. M pa ka ret pou kò m menm non. Depi m pa wè tifi sa m santi m tris. Li gen pou l al chache ansanm avè m. Li pa janm mete sou sa pou l chache nèg entèlektyèl la ansanm avè m. Mwen m bezwen nèg entèlektyèl la mwen. Gad kòman misye sanble avèk zanmi entèlektyèl la. Vin ba lò silvouplè. Salut madame. Bonsoir. Apa mwen lò mal pou vini. Bon, oh, m mal pou vini. Kòman ou fè pale avè moun konsa? Bon mwen ti rekonèt la konsa, sa vle di ou pa rekonèt mwen? E mwen rekonèt mwen? Wi m rekonèt ou se zanmi nèg entèlektyèl la. Ou pa sonje mwen menm? Mwen menm. Ban m di w ankò, yon bagay ankò. On pèsekisyon nou ye oubyen voye yo voye nou? Paske depi moun Bondye toujou nan chemen, Satan toujou ap pèsekite l. M sot jwenn youn mwen ki sanble avè 7 peche la. On ti kout. E sè nou ye oubyen joumo? Oubyen e bon e dyab la k voye nou menm la? Ban m di nou. Ki de entèlektyèl n ap pale m la? Bon m di w yon bagay tou ou menm. Entèlektyèl ki t ap mache ansanm avè w la ki te di l konn pale, je suis ti sou Ou pa sonje ou te avè nou sou plas la dèyè a. Ou t ap ede nou chèche l, ou te reprezante nou eskiz ou. Ou t ap ede nou chèche l. Depi lè a m pa wè w, m pa wè nèg entèlektyèl la. Ok, ban m di w yon bagay. Li gen youn ki sot, m sot bare la menm nou la. Li sanble avè l pa yon se jounen nou fèt. Mwen li sanble a bouch, yon bouch sapat, ti boul yo konn mate. Li kout menm jan avè w. Mwen m kwè se ou menm sa vle yon lòt ankò. Men sa nou ka fè nèg entèlektyèl sa di m. Nou bezwen l paske l bay manti twòp. E pa konsa moun pale fransè. Ok. Bon konsa map di nou kòmsi mwen se moun levanjil mwen ye. Map sèvi Bondye. Wè si m pat sèvi levanjil kote map pale la. Wè lè lòt la te wè la m tap frape l anpi m tap tòde l anpi foure l nan pòch mwen nan vès mwen sa w wè a tande. Nou pap janm ka fè m anyen. Ban m di nou yon bagay ankò. Mesye sa. M pa mache avè l ankò, map swiv Bondye. Wè ni ou menm ni lòt ti bri sapat la. Sanble avè 7 peche a, map fè nou a mesye anpi depi lè depi nou wèm nan wout pa gadem ankò ok, kòm se Bondye m avè nou Bondye m gen avè nou sèlman. Kounya se nou 7 peche epi tou nou tap relel anba. Bon m di w bagay, tande, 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 ou met vès la e pou ka al twonpe pastè pou ka al pran lajan ofrann yo anndan. Tonbe djab. Je kwè koute lanm mwen an, gade lèl. Si te pa levanjil m te madanm m tap fout ou yon kalòt tande madanm. Bon mwen bon sa. Konnen se fanm Leogane nou ye djab nou ye. Ale pitit ale ale m pa ka wè depi nou. Map fè nou jwenn afè enterese la tande pou nou pa anmèdem ankò. Fèm jwenn ou fè map kraze. Ok mwen ale tande. Lè nou wèm ankò map fè nou jwenn afè enterese pou nou pa anmèdem ankò. Map kraze! Magouyè! Humm mezanmi oh m sezi. Men kounya mesye a retire tèt li. Hey sa pou m di sa pou m di Mayou. Map di Mayou m jwenn avèk mesye a ki tap ede nou chèche a. Mètdam li ye wi, li fè pòz lap ede nou chèche nèg la pou nou ka pat kraze l sou plas la. M konn sa map fè pou li. M pral mache tou modi pou yo, kraze m ap kraze. Ah Mayou sanble piti 7 peche humm. Talè a di mwen m sanble bouch sapat li. Nèg la sanble jèm de fòm fè. Bonswa. Kòman w ye la, sista? Ap gen la menm. Anfòm? Lakay ou m t ap vini, wi. Kote w pral la? Lakay ou m t ap vini. Nou pa ka kanpe la pou sa. Se lakay ou m ta prale la. M gon news pou ou. A vle di m t ap vin lakay ou, ou t ap vin lakay mwen? Wi, lakay ou m ta pral la wi. Di m non, sa k pase? Kòman w ye, anfòm? M la pitit, m panse, ou konnen, m pa ka rete san m pa wè w, m jis di fò m vin lakay ou. Pa panse a nèg entèlektyèl la. Ou konnen fò m kraze nèg sa pitit. M ap chache nèg la, m pa janm ka wè l non pitit. Poukò pitit an pase? Ban m ba w news la. Maten an pandan m ap soti pitit, m kontre avè yonn nan nèg entèlektyèl la. Pa di m. E pa nèg la non, lòt gwo gwo vant la nou te kontre an. Ou konnen se yo de. Nou kontre, m kontre a lòt la maten an pitit. M mande l pou li. Li pran pòz. Kounye a se levanjil li ye, gwo vès sou li. Mwen mande l pou li. Oh non, m pa konnen. Kounye a se bagay levanjil la m ap regle kounye a pitit. Ou ka twonpe moun wi. Ebyen, jodi an ou te wè l la? Maten an m wè l, pandan m ap soti, m kanpe deyò a m ap tann machin pou m t al yon kote m wè l. Nou tou lè de genlè fè menm panse pitit. Paske m kwaze avè l tou. E pa t yon vès gri bagay ki te sou li? Claro, wi, yon vès gri, yon pantalon gri, yon chemiz blan. Ah, m kwaze avè l sa gade, e pa e sa l ye la di. Nèg la fon kout pye dèyè m, tchou, li kriye dèyè l mwen, yon. Nèg la tèlman fè bòz, li di konpon, ou menm menm li di w konsa w sanble avèk pitit sèt peche. Mwen m di l ou sanble avèk pitit de fanm fè. Èske w pa sanble avèk yon pitit de fanm fè? Sa pitit senk fanm fè monchè. Sa pa de fanm ki fè l non, nenpòt senk fanm. Anben pitit, e la kòm m t ap vini, men kisa n ap fè? Men ki plan n ap fè? M pral di w. M son, ou wè, w ap mete yon linèt, ou wè m gen linèt sa, m mete l. Ou wè lè m ap mache pandan lari, m ap mete yon lòt linèt, m ap abiye yon lòt jan. Lè yo wè m pou yo pa konn si se mwen menm, w a konprann non. Paske konnen nou kout, nou sou labri sapat la vre wi pitit. Nou sou labri sapat la vre. Men kisa n ap fè? N ap abiye yon lòt jan. Lè yo wè nou, pou yo pa konnen si se nou. Ou tande? Konsa n ap fè, epi n ap toujou byen serye nan nou pa ka. Paske mwen, fò m jwenn ansanm avè l mwen. Pa jwenn avè l, chak jou m ta pito pran lari. Fò m jwenn ansanm avè l. E ou menm? E ka renmen w renmen nèg la pou w ap pale konsa? Mwen menm, krabinen m byen krabinen paske m pa konnen yo konn di je sou. Kounye a ou pral mete linèt nwa, ou pral mete rad nwa. Yes, m ap abiye. E bri sapat tou pi ou pral sanble wi. Wi, wi, si m sanble a bri sapat, m oblije kò m te sanble a bri sapat. E pa menm bri sapat menm non. Lè m ap gad. Pitit, lè m kanpe devan yon miwa, m gade m wè m sanble yon kout pete. An men, ann ale, tande, pitit, ann ale, m pa ka rete, ann ale, m pa ka rete. Ou fè m ri, ou fè m ri, ann ale, tande. Pitit, m byen kontan nou fè ti pale sa, pitit. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, paske mwen ri ou t ap fè m ri talè a la. E pa ri pitit, verite. E menm si w pa kwè nan tan sa sanble yon kout pete, mwen m di w m se gade nan miwa avan yè, lè m kanpe m ap gade nan miwa, m wè m sanble yon kout pete avan. Lè nèg yo di m sa, m ap tèlman fache. Anben ou menm kòm ou te wè w te sanble yon kout pete nan glas la kounye a mwen m pral gade m wè a kisa m sanble. Ah, w ap sanble a pitit bri sapat. Ebyen n ale pitit, n ale demen. Anben pa gen pwoblèm, pase bòn jounen. Ooh Jezi papa oh donk la ti pozisyon sa la e pa yon ti pozisyon m ka manke konprann se yon ti pozisyon m sitèlman renmen gen ti frechè la woy m fè yon ti chita la paske e la m toujou pran ti repo mwen dem mesye an jwètman la e m santi m vrèman jennen m vrèman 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 jennen paske imajine w Medam sa yo la ki nan lari a la donk e poutan e paske medam yo pa konnen kiyès mwen ye a vle di paske m fè erè a wè mesye wè lavi sa lòske m fè erè a kòmsi yo tou pa yo tou pran m pou kenpòt sa m pa ye m pap di yo anyen m ap veye lè m jwenn avè medam sa yo la m ap lage yon rapli fransè sou yo oubyen anglè plaww gade m ap fè medam sa yo respekte moun m pa gen pwoblèm avè yo m ap jere tout bagay ou konprann m ap jere tout bagay tou senpleman m ap poste m la paske la se yon ti kote m sitèlman renmen. Demen. Bon pandan se sa la, si m te jwenn yon lòt ti fanm ki t ap pase la, m ta depoze sou li, m gen lontan m pa fè yon ti koze avèk fanm wi, shit man. Kyèt mesye! Mwen sa sanble nèg je siti sou a wi. Adrese m, sa m al rele mari m. My love! My love vini m pa wè w kouri! Sa w konnen pandan m ap vini la m wè nèg entèlektyèl la chita anlè a la. Yon nèg mwen anlè la fò di se li. Li pa ka pa li menm. Pa di m pitit jan nou bezwen nèg sa. Anlè moun sa m wè la si se pa li menm genlè zonbi. M sezi. Ann ale e ou m vin dèyè la pou al gade. M bezwen nèg sa pitit. Waw mesye, jèn fanm sa mwen k pase la, demwazèl sa. Wi, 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 wi. Kèt, mesye! Kilè l pa wè si te mwen? Se manzè. Se yo de m te jwenn lè m te rele, m t ap pale tenten an. Monchè, jan m wè fanm sa pase la avèk volim vitès la m wè l pase la, si l dèyè lòt ti nwè kanmarad li a, li tounen avèk menm volim vitès la sou mwen la, m ap viktim. M lache. E la m te wè mesye a chita wi. E nèg entèlektyèl la m vini pou m montre nou an. M di w se la m wè nèg entèlektyèl la chita talè a la. Ou genlè renmen nèg entèlektyèl sa. Ou pa ka chèche m jis lakay mwen. Bon m di w yon bagay. A vre di la paske w wè m lèd la pou mwen m se yon makak pa vre? Wi m di w se la l te chita la m di w m wè mesye a chita yon mayo nwa sou li, dèyè a nwa epi devan gon yon bagay ekriti blan wi la m wè l chita. Humm m sispèk ou renmen nèg entèlektyèl sa fòm veye zom. Kisa m renmen an? Fòm veye zom pou pa trèt mwen. M di w e la m wè mesye a chita talè a menm ou menm m di m renmen sa m renmen an. E nèg a vès la t gen rezon avè w wi. Djed la nèg a vès la t gen rezon avè nou. Pase l te jwenn avè l li te kase met nan wou avè l. E nou de gen rezon avè l. Ebyen kanmenm wap banm nèg entèlektyèl sa kanmenm paske ou pa ka chèche m jis lakay mwen m pral antre lakay mwen m sot nan lari m tou cho ou vin chèche mwen. E ou fou ou konnen m ye bon mwen konnen m fou m di w m di w pandan map vin sot anlè m jwenn mesye a chita la sou wòch la sak pou di w sak pou di w lè m al chèche w la l pa gentan kouri pandan li tande m di m al dèyè w la sak pou di w li pa gentan ale. Bon sa se ou menm ki konnen paske m wè ou genlè renmen nèg entèlektyèl sa anpil paske w wè m kout la epi wè kòm yo di m sanble avèk bouch sapat la m renmen Map di wap banm nèg entèlektyèl wap fèm fè makak pa vre? M pa makak. M ka sanble yon makak men m pa makak. Èske w pa wè wòch sa sanble yon kote moun konn chita? M pa sanble yon kote moun konn chita men m pa kwè nèg entèlektyèl la wap chita non. M di w se la l chita se poutèt sa wè m kouri nan chèche w la lòt bò a pou m vin moutre w nèg la. Pou nou kase met nan nèg la mwen wap. Ebyen ok pa gen pwoblèm pitit kòm nou deja baz deja nou pa ka nan goumen pou nèg entèlektyèl la kanmenm wap ban mwen l. Anben m ale mwen menm. Orevwa. Yo, m pale w menm. E pa ou menm avèk avanzè m te sou pandan m te sou palè a m te wè pase a menm. Lè m t ap chèche patnè jistis li a. Ou wè kiyès ou menm? Ah! Sa k gen la menm? Ah, ou konnen monchè, nou poze. Nou gen lontan nou pa wè, sa k gen la menm? Monchè, ou konnen tout bagay anfòm menm, nou poze. Gen tan bliye w wi menm. E vre? Gen tan bliye w. Non monchè, m bliye w men kounye a ou wè, ah monchè kounye a ou pakèt bling bling nan kou, ou wè sa m ap di la menm kounye a. E bwason a ye menm. Ou konnen m vwayaje menn, men sa m ta di la. M vwayaje Pòtoprens, Jakmèl, Okap. Men Jakmèl a Okap se pa peyi li ye, se e menm peyi a menm. Wi, peyi a, nan peyi sa a menm. Ou konnen sa lòt peyi, ou konnen lè ou desann nan peyi sa a, nan lòt peyi ou ale menm. Tèt chaje. Yo, yon enfòmasyon m ap mande w menm. Ou konnen sèn pase, depi sèn pase m ap chèche nèg je sou touche a menm. M pa ka konn moun nan. Avanzè m fè yo konn, lè m ap mache nan lari a chak moun m wè m an dout menn. M pa ka konn moun nan kòmsi m ta di w yon bagay, yon bagay initil m ap fè menn. Ou wè sa m ap di w la menn. Ah monchè, bon jan m te esplike w nèg sa menn. Ah m pa ka konprann menn. Ou di m on nèg ki gen ti bab, m pa ka, on ti bab, m pa ka konprann bab la. Bon, men ou di m on patnè flach wouj, m pa ka konprann patnè a. Wè m ap bay enfòmasyon misye jodi a menm. Wè enfòmasyon misye? Misye wè, depi w rive sou li ou pa ka pa wè l. Misye toujou gon ti linèt nan zye l. Misye toujou gon ti bab. Wè tèlman nèg sa bòdè lè l ap mache, li mache de bò. Konsa li prale. Ou pa gen pa wè misye menm. Depi w rive sou misye ou pa gen pa wè l menm. Li pa di fòk pou di moun bonjou. Depi w wè l ap pase li toujou fè, depi w wè l ap pase konsa e misye. Bagay si w wè yon nèg la monchè w ap kase misye an de w mete nan pòch ou la. Chè, monchè. Ebyen n ap fè sa, n ap chèche misye. M gon bagay pou m di w. M pa bliye di w monchè. Misye m te kwaze avè l. E wi. M kwaze avè misye. Lè m poze m pral met men sou misye monchè. Misye ban m bon bout pawòl. Ou tande? Men, lòt bagay ankò men, de ti medam yo ankò. Lè nou te fin fè rankont lan, ou te di medam. Sa m te di lè pase devan legliz la fè sin ak wa. Ok, de ti medam sa. Monchè m jwenn medam sa men. Monchè m pa sèvi m mete nan men m rezilta. Tout bon wi. Monchè yo joure men m pa tèlman m ba medam yo, tèlman m joure medam yo, gade ata moun nan m joure ba medam yo. Fò m ta wè medam yo wi, fò m ta wè yo. Kounye a la m rankontre avè m, m wè misye. Se ou menm kounye a chèche jwenn a misye. Kote moun jwenn a misye. Ou ban m enfòmasyon an, m ap chèche w avèk li. Men, antoulèka, fòk nou te kapab ansanm avè w, m gen dwa pase sou nèg la, m pa ka konprann. Se nèg la wè sa m ap di la. Depi w rive sou misye pa gen pawòl menm. Tout bon. W ap kwè misye, depi m deja gen bon enfòmasyon mesye. Depi w wè misye ap mache konsa, toujou gon ti linèt. Li toujou ap mache tèt atè, li pa renmen di moun bonjou. Ou konnen m pè pran lari paske ou konnen lè bagay, lè w ap pase nan lari a moun toujou konn bagay, men antouka m ap fè sa. M ap fè sa. Non, men pa gen pwoblèm non, baz. Pa twò sou ka jwenn a misye, ya. Ya. Mesye, humm, papa, nan fason bagay la ye la, m oblije maske kò mwen, ou konprann, paske medam sa yo m poko vle kite yo wè m deja, m oblije maske kò m yon fason la. La yo mèt rive sou mwen la yo pa ka wè m ditou. Yo mèt rive sou mwen la yo pa ka wè m menm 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 menm. Kenpòt jan l ye, Black Jesse, e fò m wè Black Jesse. Paske Black Jesse t ap pale m de yon lòt nèg ki gen, k ap chèche m. Òtrejou m fè yon kwazman avèk yon misye, menm kote m jwenn a misye, m santi tout cheve nan tèt mwen monte, m santi m gon transfòmasyon k fèt nan mwen. Se kòmsi se misye k ap chache m nan mesye. Kèt mesye. Bon nan pandan nèg yo pa konnen kiyès mwen ye. Bon wè m gen pou m kwaze medam sa yo m ap demontre kiyès mwen ye. M ap fè yo wè kiyès mwen ye. Se yon erè m te fè men e pa paske m pa pale ni fransè ni anglè a vrèman. Waw man. Oh oh gade nèg mwen an mesye, misye pa resite mwen, misye pa resite mwen mesye. Yey! Black Jesse! Sak pase menm? Epa wap pase menm ou pa gade menm. M pa konn ki moun ou ye avè mask kale sa tout moun. Retire bagay la si w bezwen pale avè m baz. Ou pa wè kiyès sa? Non m pa wè ki moun sa non. Bagay serye w di la wi. Ou poko ta retire bagay yo ou pa twò wè ki moun. M poko kwè sa, m poko kwè. Mask kale. Oh! Brother pam! Sa gen la wi. Sa gen la menm. Di m kòman sa kontinye a medam yo non papa. Oh, m pa ta pral site wout la si w pa retire bagay non. Son fason m fè pou medam yo pa gen kontwòl mwen brother. Pa jwèt non men. Son fason m fè pou medam yo pa gen kontwòl mwen paske medam yo nwi anpil men. Aprè sa di m kòman sa ye non. Ou pa janm konn avè medam yo ankò menm. Lòtrejou brother m. M chita yon kote, tèt mwen atè. Pandan tèt mwen atè, epi m ap panse. Epi m wè gen youn nan ti kout, ti bri sapat la. Ti bri sapat la. M wè manzè pase, m wè l gade. Li di, o, sa se pa nèg je sou ti swi a? Li di kite l al rele lòt la. M fè, m bliye kouman l te di lòt la menm wi. M pa sonje non l. Li fè kouri pete kouri. Menm kote m wè pete kouri, m demake. Alè fason m wè manzè demake a, volim vitès la demake a, si l tounen vin jwenn mwen la, yo ka fè yon deblozay sou mwen. Menm kote a tou brother, m tou ale. Lè ou vini m pa konn kòman ou te devni ak kòman ou pa t devni. Monchè. Mwen kraze met nan men w piti. Hein, yon lòt bagay ankò? Medam sa yo jwenn sou mwen menn, medam sa yo jwenn mwen. Hey! Medam sa yo soti gade m mete vès mwen, wè m abiye vès mwen, si w wè jan m ap mache menn, m ap bwòdè pou medam yo pa wè m. Fò di son pastè. Lòt la kanpe lòt bò a baz. Manzè kanpe konsa. L ap di m men youn nan nèg yo. Manzè rele, monchè m pa bliye di w monchè m kase mete sou li. Ou gen rezon brother. Kase mete nan men l. Ou gen rezon, yeah man. Yeah. Nèg je sou ti swi a. Menm sa poko fin a bay sa toujou. Mezanmi monchè. Lè m di w m kase mete nan men yo piti, m kase mete nan men yo. Monchè, kenpòt jan l ye, wè ou kase mete nan men medam yo, ou byen kase mete nan men medam yo. Men si w wè medam yo ap anmède w, se mwen ki lakoz. E pa fòt ou. E sa k fè ou wè m ba w anpil respè men malgre sa, kenpòt jan sa ye, ou wè ou aksepte kolabore avè m. Men, ou mèt poze son w, n ap kwaze medam yo kanmenm. M kase mete nan men yo wi brother. Non monchè, depi w di m ou kase mete nan men yo, m konnen ou ka ba yo. M jwenn premye a. Lè m rive pi devan ankò, m konn son pèsekisyon. M jwenn lòt la ankò. Yon randevou, yon randevou, yon randevou. Men si medam sa vin avè w. Ey, Black Jesse konn sa n ap fè? Black Jesse, bagay la se yon erè li ye, tande frè m. On erè li ye. M pale m pale fransè, m pale anglè, m pale espanyòl. Se yon erè li ye. Wè, ou mèt poze w, w ap avè m. Mwen avèk medam sa yo nou gen pou nou kwaze. E lè ou kwaze devan pou m ap pale fransè oubyen espanyòl, anglè avèk yo, w ap sezi yon bagay konsa. M ta renmen konsa monchè. Gade lè sa m t ap ri sou medam sa. Ok, granmoun, pa gen pwoblèm, n ap jere sa. Gade lè sa jan m ap vòltije. M konnen, oh, kòm di w ankò. Ki lòt patnè a menm? Pa janm gen kontwòl ou menm? Pa janm wè l? Non. M pa gen kontwòl misye non. Men misye, m esplike misye de ou anpil. M pa gen kontwòl misye. Ou konnen m poko rekonèt misye menm dabò. M poko rekonèt li menm. Men la ka jwenn avè m la, gen la met men sou mwen la. W ap tande mwen tchak. Misye pi mal. Yo rele misye Dandi. Tchatcho. Depi sou non misye gentan son mal. Depi sou koulè, depi sou koulè misye. Kenpòt jan l ye, fòk ou fè m rekonèt misye pou nou ka jere sa, pou nou 3 ka met ansanm pou nou aranje tout bagay mesye. Mwen menm. Ou pè misye tou? Dandi yo di w. On motherfucker li ye. Muchacho. Lè m ap pale misye bagay, misye di, misye pa t menm rekonèt ou. Li di m konsa ba l ale avè m. Li ka jwenn avè w, li ka pa rekonèt ou. Li pa rekonèt mwen. Paske lòt jou m di w m jwenn on nèg ba li, gon nèg m jwenn. Fason lè m rive sou misye san m trasaye a. On nèg nwè kout. Egzakteman. Gade si nèg sa te jwenn ou, monchè. Se misye? Hey, li t ap tchwe w. Li pa jwe non. Monchè. Ou tande yo di mwen ki ak Black Jelly? Nèg sa m pè l. E Black Jesse, fò w fè m fè rankont a misye. Nou pa rete anpil? Pou ta fè rankont a misye, fò m ta la. Enben sa menm, fòk ou la menn, fòk ou la. Nèg sa pa jwe. Anben sa nou fè la, n ap lage nou? N ap lage nou brother.